eksperyans ou viv pa rapò avèk gwosè? Eksperyans mwen ansanm avèk gwosè m, se kòmsi se yon liv pou m ta ekri. Paske se chak moman nan lavi m ki se yon chapit. Poukisa? Paske lè w kòmanse, lè w timoun, ou gon gwosè. Paske sa te kòmanse depi nan anfans ou, si m byen konprann. Byen si, paske m pa t yon timoun ki fèt, k ap grandi tou mens. Toutotan ke mwen fèt tou gwo, donk toutotan ke m ap grandi, m ap pran pwa, toutotan ke m ap grandi, m ap pran pwa. Donk sa vle di pou mwen menm, li pa t janm yon moman ki te fasil pou mwen, tankou pou m te di ke lè m te timoun, m te seksi. Men non, depi lè m timoun, tout timoun parèy mwen ap fawouche m, donk m pa bouboule. E se la kote bouboulin nan sòti tou. Donk m pa bezwen di w kijan sa te vrèman difisil pou mwen. Et surtout j'étais chez les sœurs, donk ou konprann. Kòmsi ou gon jan. Vwala. Men èske gwosè a se nan fanmi w, swa manman w oubyen se sèl ou menm nan fanmi w? Pèsonèlman, m ka di ke se sèlman nan fanmi m ki gwosè sa. Ok, men kòman sa ye nan fanmi w? Èske yo menm yo tolere w jan w ye a? Ah, m pral di w yon bagay, o kòmansman, sa pa t ok. Menm manman m pa t renmen gwosè m. Paske li toujou panse ke si w te seksi, gen de privilèj ou t ap jwenn, oubyen si, pafwa l konn ap menm di, si m, paske li te fè yon premye pitit fi, m se sèl grenn pitit fi manman m. Li te fè yon premye timoun, li te mouri nan vant. Men, depi l ap pale, li toujou di w ke si tifi sa te vivan, li t ap seksi, li t ap, donk sa toujou choke m. Sa vle di li pa fyè de ou menm. Li pa, vwala. O kounya, le fè ke li wè mwen pran angajman, kote ke mwen fè asosyasyon, li vin kore m sou chimen an. Men o kòmansman, se te, Bon, menm frè m, m p ap janm raple m, e j'avais 17 ans à cette époque, epi m apèn ap fon ti renmen. Epi li di m konsa ke mwen menm, kote m ta pral avè w, ou twò gwo pou antre nan kè m. Li di sa an blag, men li te deranje m. Enkonsyamman tou sa. Vwala. E lè m ap premye fè, e se sa k fè kòmsi m vle, e se sa k fè kòmsi mwen viv relasyon amoureuse mwen trè ta. Poukisa? Paske mwen te toujou, mwen te deja an mank damou familial. E ou souzestime. De swa lakay mwen. Donk, m pa t janm kwè ke moun te renmen m vre. E, ba wi. E pou jiska prezan, se pa ke m pa kwè ke moun ka renmen m non. Men. Antouka, nou nan yon sosyete, ou sexy, ou gen pwoblèm, ou gwo, ou gen pwoblèm. Nenpòt jan w ye, y ap jwenn pwoblèm. Byen sûr. Men èske sa konn rive pafwa ou konn eseye wè si ou ka diminye sou gwosè a, kòmsi ou fè spò oubyen rejim, yon bagay kèlkonk, sitou lè w potko aksepte tèt ou jan w ye a? E, o kòmansman, wi. M te fè de rejim, m pa renmen fè spò, m pa pral bay tèt manti sa, men mwen te fè de, kòmsi, de rejim, mwen kòmanse ap itilize de pwodui pou mwen megri, men sensèman, rezilta mwen te vin wè an,